frè nou. The plug, my nigga. My nigga, gang. E nou k ap fè l, gang shit, dog. Bon, mesye, si m di nou m pa t ap menm fè videyo sa, nou p ap kwè m. Paske m ap travay sou yon pi gwo videyo k ap gen pou sòti demen. M te sou IG, byen trankil, m ap gad kèk bagay. Lè m fè yon monte, kisa m wè? Sa. The plug, my nigga. My nigga, gang. E nou k ap fè l, gang shit, dog. So, menm kote yon pakèt kesyon monte nan tèt mwen, paske n ap sonje nan byografi The Plug la, m te pale sou rezon ki fè nèg yo te nan gwo bif jiskaske nèg yo te sòti pou goumen apre sa. Donk, m vin di tèt mwen, èske ansyen bif la se te bòz vre, oswa se lajan ki kouri fè nèg yo ini konsa? Bon, m sorry bro, men m oblije bay bagay la jan l ye a. So, menm kote a, m gade kilè pòs la fèt, paske se ka yon pòs ki te fèt byen lontan, ou pa janm konnen. Epi, mwen wè pòs la gen yon jou sèlman depi l poste sou kont Kolonèl. Menm kote a, m plonje nan kòmantè yo, paske m konnen Ayisyen p ap rate w, frè. Lè m rive nan espas kòmantè a, sa m wè m pa ka pale. Yo dekapite nèg yo. Bon, mesye, ann serye. M pa ka konprann kòman nèg yo renmen bif konsa. Si de atis rekonsilye, se kontan pou n kontan. M pa may de rezon ki fè yo rekonsilye a, men depi bif la kanpe, that's it, bro. Anyway, nèg yo ap byen pase. E jan m ap gade a, sanble se yon shoot video mizik nèg yo ap fè. Èske nèg yo ap retounen fè mizik ansanm ankò? Bon, nou poko konnen, men m ta renmen sa. Etchenmay la plis bezwen rekonsilyasyon ke bif, mesye, ann serye. Anyway, di m sa w panse nan kòmantè yo, epi klike la pou gade yon lòt videyo. Ciao!